Hello, hello, hello. Bonjou, bonswa, zanmi m, fanatik mwen yo, konpatriyòt mwen yo. Kòman nou ye? Jodi a mwen pase pataje yon nouvèl videyo avèk nou, jis pou mwen salye nou. Kòman nou pase jou yo? Nou konnen a chak enstan m toujou pase pataje avèk nou ide k ap bon pou nou, ide k ap bon pou peyi nou fas avèk peyi nou. Ki pa sou ray devlopman, ki pa chita sou baz devlopman, mwen toujou pase pataje avèk nou. Jodi a se yon plèzi pou mwen pase salye tout konpatriyòt mwen yo, fanatik Always Delens nimewo 1, moun ki deja abòne yo, ni sa k poko abòne yo, nou salye nou yon fason espesyal e nou swete moun ki poko abòne yo, fè sa pou nou silvouplè, klike sou ti klòch la, sou touch notifikasyon an, e klike sou pèsonalize tou, epi w ap jwenn tout pwochen videyo m ap lage yo. Fè sa pou nou please. E videyo a, tit videyo a, se kisa l ye? Se peyi nou ki pa chita sou baz devlòpman. Lè nou pale devlòpman, tout moun deja konn kijan sa ye. E nou wè peyi nou fas avèk sitiyasyon ke n ap sibi jounen jodi a, nou wè peyi nou pa chita sou yon baz devlòpman. Yo pa kolabore, yo pa ini yo ansanm, yo pa mete tèt yo ansanm. Nou konnen byen deviz peyi nou kisa l ye, se linyon fè lafòs, ebyen anpil men chay pa lou, nou pa aplike prensip yo. Poukisa? Ebyen nou gen peyi nou ki pa chita sou baz devlòpman. Lè nou di ki pa chita sou baz devlòpman, sa vle di e leta nou yo pa travay vrèman. Yo pa travay pou peyi a. Yo, bon lè n pale de peyi a, se nasyon, pèp k ap viv anndan peyi a, se nou ki fè peyi a. Yo pa travay pou nou. E nou wè fas avèk pandemi an, nou wè kòman sa ye. Se Bondye ki gentan di yon mo pou peyi nou ki se Ayiti. Nou wè pandemi an tout moun se pa sa yo te atann. Yo panse maladi a t ap vin fè ravaj, men sa pa t arive mache. Ebyen se lan tout bagay sa yo pou nou wè. Nou wè sa jodi a, nou pa konnen kisa demen ka pote. Fòk nou travay, paske si nou pa travay lan peyi a, kòman sa ye? Moun k ap viv anndan peyi a, fòk nou travay. Fòk nou travay. Li enpòtan lè m pase pataje avèk nou paske e ide yo bon. Lè nou pale ansanm, pataje ansanm, n ap jwenn yon bon solisyon. Paske san dyalòg, bagay yo pa prale byen. Fòk nou dyaloge aprè sa. Nou bezwen kòb pou n fonksyone vrèman, aprè sa lajan ap vini. Paske si pa gen dyalòg, lajan p ap ka fonksyone pou kont li san nou pa met tèt ansanm, pou nou dyaloge ansanm, pou nou wè si nou gen yon kantite kòb, kisa ke nou pral fè avè l. Dabò, ebyen se nan sans sa a nou di nou merite kolaborasyon chak moun, chak Ayisyen k ap viv anndan peyi a, k ap viv aleksteryè peyi a vrèman, moun k ap viv deyò peyi a tou, ki aletranje yo, se nou k pou met tèt ansanm pou n fè lakay, paske lakay se lakay. Sa ka rive gen moun ki vwayaje ki bliye peyi yo, ki sòti ki bliye peyi yo, pa konn si se Ayisyen yo ye, paske yo pale anglè, yo pale espanyòl, yo pale pòtougèz, yo pale flaman, yo pale otre lang, yo pa konn si se Ayisyen yo ye, paske, mezanmi, whatever kote nou ye, menm ki lè w te chanje paspò, chanje nasyonalite w, ou te rezide nan lòt peyi a, ou toujou rete yon Ayisyen. Paske san Desalin nan lan venn nou, paske nous sommes des descendants d'Afrique. Konprann? Se sa yo. Poukisa lontan nou te gen pakèt ewo sa yo k ap batay pou defann peyi a, nou menm nou pa gen yon mach a swiv? Poukisa nou te gen Desalin, nou te gen Tousen, ki t ap travay, ki t ap konbat pou peyi nou? Poukisa nou menm? Poukisa nou menm nou pa defann lakay tou vrèman? Kisa k pase? Èske ewo lontan sa yo, gèrye lontan sa yo, se kòb yo pa t konnen? Yo pa t konn kisa pou yo te fè avèk lajan? Di m byen. Ann poze tèt nou kesyon. Èske nèg lontan sa yo se konnen yo pa t konnen kisa pou yo fè avèk lajan oubyen lan tan pase yo lajan pa t sèvi? Di m byen, paske nou wè jounen jodi a, jan pèp nou yo ap, jan pèp nou yo ap manipile lòt ti nasyon ki anba yo, lòt ti pèp ki pi ba yo. Poukisa? Di m byen. Fòk nou ka defann frè nou ak sè nou, paske nou tout se yon sèl ke nou ye. Fòk nou ka defann peyi nou, defann sosyete a, defann jenès la. Li enpòtan lè w gen yon peyi k ap mache sou ray devlopman, kote tout moun anndan peyi a ap travay, kote tout moun nan peyi a ap defann kòb, kote tout moun nan peyi a gen aksè a pou yo achte yon machin, kote tout moun nan peyi a gen aksè kote yo kapab achte yon motosiklèt, kote tout moun nan peyi a gen aksè kote yo ka achte yon kay. Wi, fòk li pa yon liks. Kote tout timoun lekòl yo ka gen yon laptop, yo gen yon òdinatè devan yo pou yo travay. Se sa yo ke n ap chèche. Pou yon òdinatè pa rete yon liks pou timoun nan. Chak sal de klas ta sipoze gen, chak elèv gen yon òdinatè, gen yon machin devan yo pou y ap manipile, pou l pa rete yon liks pou yo. Se pa lè yo vwayaje al nan peyi etranje pou yo konnen kisa yon laptop ye, pou yo ka, se lè sa yo pa byen enbi de entènèt. Mezanmi li lè li tan pou nou sispann bagay sa yo. Se leta nou yo pou pran sa an chaj ki pou travay pou nasyon yo, pou nasyon nou yo, pou travay pou pèp lakay, pou lakay chanje. Pase nou wè peyi nou nou menm, nan peyi Dayiti, nou lwen. Nou lwen, ou ka jwenn timoun ki lekòl lan kapital yo, lan vil yo, gen yon ide de enfòmatik, gen yon ide de òdinatè, kòman yo kapab manipile l. Men sa ki an pwovens yo, yo pa konn bagay sa a ditou. Mezanmi, li lè li tan pou bagay sa yo chanje. Li lè li tan pou nou panse pou lakay. Pou yon òdinatè pa rete yon bilding pou timoun nan. Li nan sal de klas li, fòk li kapab gen aksè a yon òdinatè. Li gen aksè avèk yon klavye devan l ke l kapab manipile. Demen si Dye ve, lè l rive yon lòt kote, pou sa pa rete yon bilding pou li. Pou sa pa rete yon katastwòf pou li demen si Dye ve. Paske se leta nou yo ki fè n ap sibi sa yo jounen jodi a. Si gen inyon, si gen tèt ansanm, si nou ini nou ansanm, n ap mache, n ap avanse pi devan, n ap bouje. Ebyen fanatik mwen yo, mwen pa t vini pou m fè gran twòp literati, se jis mwen te pase salye nou, jis fè nou konnen mwen la. Paske sa fè 2 jou ke mwen pa pase vin pataje avèk nou ide k ap bon pou nou, ide k ap bon pou peyi nou, pou chanjman anndan peyi nou. Yon fwa ankò m salye nou, tchaw! Rete branche, m ap tounen avèk yon nouvèl videyo pou nou. Se te Louis Delens, nimewo 1 ki te avèk nou an kay la la. Tchaw!